pati sa a, ou potko wè l. Èske w konnen yè PM nan manke pèdi pye soulye dwat li, li manke pèdi linèt li? E si pantalon l pa t byen tache, sentiwon an pa t kòrèk sou li, pantalon l t ap sot tonbe lè gad yo t ap eseye pouse l pou foure l nan machin nan pou kouri kite Gonayiv rantre Pòtoprens. E se sa ki pral fè li fè deklarasyon sa lè l rive Mupanah, menase tout medya ak jounalis k ap travay sou rezo sosyal yo. Humm! E pou m byen di w, se kè PM nan kenbe, se je wondje wi ki fè l pa di m ap mete tout anba kòd. Si se mwen menm k ap di w, ou p ap kwè, men m pral montre w videyo yo. Rete la. Kanta pou senatè Lambert, bagay yo konplike. Gad on zen Jovenel pèdi. Pou senatè Lambert ap mande padon pandan l ap di li fyè de Ayiti. Non, non, bagay yo konplike. Frè e sè byeneme, si w wè senatè a ka fè yon deklarasyon konsa, e jan m ap gade la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske senatè a ret 3 zan nan politik ankò? Bagay la konplike. M pral montre w videyo. Gwo batay pete ant nèg ba Dèlma ak nèg nan ri Maya. E deja nèg ba Dèlma sèmante frè e sè byeneme, yo pap kite batay la toutotan yo pa mete yon chèf kanpe nan ri Maya. Kisa ki pouse batay sa pete antre 2 mesye sa yo, puiske nou konnen yo se vwazen? Ebyen, siman w ap poze tèt ou kesyon sa. M pral eksplike w tout ti detay. Jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè nèg pa janm piti, men se pye kanson yo ki piti. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. Kont sa a ki se te Ti Babin 4 fas. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se savon. Ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen. M ap soti Gonayiv, m ap vin Pòtoprens. Lè m rive, ki nimewo plak machin nan? Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, madmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, sa k te pase nan Gonayiv yè a, PM nan manke pèdi soulye, pou m byen di grenn soulye dwat li, manke pèdi linèt li, bon, si l te pèdi linèt la, m pa kache di w pou l te vin fè diskou sa nan Mipana, bagay yo pa t ap osi fasil, e non sèlman sa tou, Se bon kenbe, se paske moun ki t ap mete kostim sou PM nan, lè l t ap desann Gonayiv nan granm maten, li te byen tache sentiwon l, paske sakad PM nan pran, lè pou l kite legliz la, pou l travèse, pou l antre nan machin nan, bagay la pa t osi fasil, medam, matmwazèl e mesye. E m pa kache di w, rive PM nan rive nan Mipana, li pral fè deklarasyon sa, pandan l ap menase, ebyen, tout jounalis sou rezo sosyal yo ak medya yo. Hum! E li fè deklarasyon sa, si yo pa stope, si yo pa kanpe nan sa yo ap fè a, sa l wè pou yo Antwàn nan gonmye pa wè l. Men frè e sè byeneme, l ap fasil pou detekte kisa PM nan ta pral di, paske fraz la pa fini. Si chèf yo ki t ap sekirize l la pa t gen bren, nou konnen granmoun di. Granmoun se pa moun ou kòmande nenpòt fason non. Se pa moun ou di yo agoch pou yo fè agoch non, yo yon ti jan wondonmon. Ou konn PM nan kòmanse antre nan laj, fòk nou ka konprann sa. Lè sekirite. Donk, PM nan redi dèyè l, dèyè l fè krrr, li fè yon bak epi yo pouse l, donk, si pantalon an pa t byen tache, si sentiwon an pa t bon, donk, pantalon an te ka tonbe. E wè soulye sa map mande eske lap ka fè 3 mete paske jan grijil sou adoken an nan lakou a eske semèl la pa tou dekole. E jan yo ap peze tèt PM nan pou mete jile pa bal la sou tèt li nou ka konprann linèt la te ka kraze. Manke pèdi frè e sè byeneme. Gras swa di a Dye, paske gen anpil pèt ki ta pral fèt. Se pa ti koze piti non. Bon, jan nou gade nou wè, jan moun yo t ap pote boure pil bann chèf sa yo se rrrr, ou konn wè lè timoun ap kouri pral nan kantin, bòl yo nan men yo ap chase kwaze, yo ap tchway pou yo rive anvan. Bon, sa k te pase la? Sa k te gentan gen la mezanmi? Bon, bon m montre w lòt bagay ankò. Bon m montre w videyo a sou lòt ang. Ann gade kisa chèf sa ap fè la. Ann swiv li. Ha! Nou wè bagay yo? N ap gade sòlda sa, yon militè. Militè a zam nan men l, li ret trè kalm, li just pouse yo e di yo ale. Trè kalm, frè e sè byeneme. Li pa an pozisyon, li trè, trè kalm, l ap mache. Trè poze. Epi w ap gade lòt la li menm k ap pete kouri. Bon genlè se Ariel ki t ap pwoteje sekirite sa. Sot tonbe woule pase sou li. Fò m di nou yon bagay. Gon seri de moun k ap travay anndan palè. Gon seri de moun ki responsab gwo pòs nan peyi a. Bon, an, bon m pran lapolis, bon m pran moun k ap travay anndan palè. Gon seri de moun yo mete nan KATIM, nan SWAT, nan USGPN. Se mete yo mete yo la pou yo repoze yo wi. Genyen ki antre nan liy, ki genyen ki antre, ki fè pati de inite sa yo frè e sè byeneme, menm zam yo pa konn kenbe byen non. Adje lavi sa o, se lè gon derapaj wa konnen, pase si yon sòlda ka sot tonbe, li woule konsa atè mezanmi, mezanmi, poukisa tout pote boure sa? Non, se kwa listwa? E pa m konnen m ap di nou an wi. Gen moun son kout fil ou konnen peyi sa son peyi ti zanmi marenn parenn, m rele w m te kanpe avè w ap mete m nan tèl pòs, pran entèl pou mwen, kenbe entèl pou mwen, son bagay konsa bagay yo ye. Men si ta gon bon 4 ki mare 14, w ap wè de zen, w ap wè ki valè moun k ap poupou, w ap wè chèf k ap pete kriye. Ondirè yo pa t konnen nan ki sa yo t ap antre, se lago yo t ap fè, se, ou konn wè ti zam dlo k nan men yo, a konn se kout bal pou yo met atè, pou pase ansanm avè vip a. O, Letènèl papa, bagay yo te difisil, bagay yo te konplike. Medam, matmwazèl e mesye, kounye a, ann antre nan manman koze a. Ann tande deklarasyon PM nan lè l rive Mupana. Moun k ap fè menas nan medya ou sou rezo sosyo yo, moun k ap pase otorite leta anba betiz, m ap met tout moun sa yo konnen. Oh non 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 PM sa je n'accepte pas fraz la pa fini PM fraz la pa fini w ap fini fraz la wi bon frè se sè byen eme ou genlè pa tande byen. Bon m replay pou ou pou kapab byen enbi de sa premye minis la di a. Ann tande ankò. Moun k ap fè menas nan medya ou sou rezo sosyo yo, moun k ap pase otorite leta anba betiz, m ap met tout moun sa yo konnen. Frè e sè, nou wè bagay yo? Nou wè bagay yo? Eske n wè fraz la fini non? San ba kòd ou ta pral di PM. Poukisa w pa t tou di l ou fini? Ah yo ap menase, kiyès k ap menase otorite yo la Jezi? Eeyy! Nou konnen otorite yo pè. Poukisa n ap menase yo? S on seri de moun k ap fè betiz sou moun pi gòdi yo ap fè betiz. Oh non! M pa renmen sa. M pa renmen lè n ap menase otorite yo malgre yo ap fè betiz. Men kiyès k ap menase a tou? E Babekyou m konnen k t ap bay presyon. Bon, Babekyou antre tèt li kounye a la, pyès moun pa tande l ankò. Kiyès k ap menase PM nan ankò la Jezi? Oh, menase wi. Ou kwè w konn sa w di a? Menas wi. E Jovenel ki pou ta eksplike w bagay sa wi. Se nan tab tounant ou pou ta al rele Jovenel pou l eksplike w ki sa k menas. Adje, apa PM nan ap fè wont sèvi kòlè Jezi, yo ap menase gouvènman, yo ap menase otorite yo, yo ap pase yo nan betiz. Bon, sa nou t ap fè la, jan nou t ap kouri, moun tonbe, moun woule yo, se kon teyat sa ye? E pa nan betiz n ap pase moun? Men non, ça ne se fait pas. Donk frè e sè byeneme, m pa ka konprann. Youn nan pwoblèm mesye yo gen ansanm avèk jèn ki sou rezo sosyal yo, jounalis ki k ap travay sou rezo sosyal yo, se paske mesye dam sa yo toujou kenbe dosye Jovenel Moïse la paske an venteyinyèm syèk, devan je nou tout antanke jèn, yon prezidan pa ka mouri konsa. Yon prezidan pa ka asasine konsa epi jiska prezan mesye yo rete sou blòk glas yo, yo pa fè eyap. pyès moun pa wè kòman ankèt ap dewoule nan figi nou tout. E si w wè dosye sa yo poko kase fèy kouvri l antere l se gras ansanm avèk jèn sou rezo sosyal yo. Pase depi yon enfòmasyon tonbe yo ap kenbe l yo ap fè l mache. Nou wè radyo prèske pale de bagay sa ankò non. Yo gentan jwenn ti pati pa yo a tout moun silans. Ou pa wè kounye a e bagay konpa yo ap jere, bagay fyesta, bagay fèt, bagay plezi. Donk se konsa peyi a konn toujou fonksyone, lè yo fin fon krim nan peyi a, yo rou, yo fin bay yon jounal apre sa, yo pale yon lòt bagay, yo fèmen sou sa. Sa w tande a, o jou le jou, moun ap mouri, moun ap asasine nan peyi a, pa janm gon desizyon k pran. Kriminèl k ap mache touye moun nan pa janm anba kòd, okontrè, se kounye a l vin gen plis pouvwa paske chak moun li touye, se grad li k vin monte, se plis lajan l genyen. Non, ou pa ka di yo ap menase w. Menase w pou fè kisa, PM? Kisa? Ha? Kisa w gen nan men w pou yo menase w la? Ala traka pou lave kay ta, yo ap pase otorite leta nan betiz. Otorite leta nan betiz, se lè w fin kanpe pou di devan loni kareman w ap travay darachpye pou mete tout moun ki te patisipe nan asasina prezidan anba kòd, kit yo nan peyi Dayiti, kit yo aletranje. Paske w dwe pèp ayisyen an sa. Epi Palacios Palacios te la! Nou pa voye dokiman nesesè yo pou voye l pa bor isit pou vin reponn kesyon sou asasina yon prezidan. Pa nenpòt kèl prezidan, prezidan nou paske nou se ayisyen. Epi nou vle moun pran nou o serye? Non, ça ne se fait pas mezanmi, ça ne se fait pas. Ebyen, nou ant jèn yo antre nan kase fèy kouvri sa pou nou tou? Oh! Oh non mezanmi, oh non. Pou fin fè deklarasyon w ap mare tout moun ki enplike nan asasina, epi pou Badio ap antre nan primati soti, pou l ap degize, pou l ap met bab, pou l ap met chapo, ça ne se fait pas PM, non. E sa k menas la? E sa k pou fè nou pran nou oserye? En en, nou ka ka ti grenn. Nou ka ka ti grenn, non. Travay la p ap kanpe la. Fò n kontinye batay, fò n kontinye montre popilasyon nan ki nivo nèg pa bor isit nan politik yo koken. Yo ap fè bagay la, yo ap fè betiz la, men yo pa vle moun di yo se betiz yo ap fè. Leve, debake Gonayiv, sa w t al fè, anyen w pa t al fè. A vle di w pa vle moun di w s on betiz? Men c'est quoi l'histoire? M wè depi moun di jistis pou Jovenel pa bor isit, jistis pou mèt Dorval, jistis pou moun ki mouri nan peyi a inosan, jistis pou moun k ap tonbe pa bal chak jou nan Matisan, krann tèt yo ap eklate, nèg pa bor isit tout plim sou do yo leve, sa vle di se pou bagay yo t ap pase pou n te fèmen bouch nou. Non! De je n kale fò n pale, si n pa pale, se pa wòch yo k pral pale pou nou. Se nou k pou pale. Pase toutotan nou chita yon kote n ap plenn, toutotan n ap di humm, kite peyi m mache, se tank n ap antre nan mizè plis. Wi nou kapab yon pèp ki domine, men nou pa ka soumi an menm tan. Non, fòk gon revolisyon ki fèt. E se pa pou 100 rezon wè mesye sa yo pa t sispann kenbe jèn nan dèyè barikad li, di l chak jou se li k avni l. Se paske lè y ap fè betiz nan figi moun pou aksepte ansanm avèk betiz yo a. Non, jamè. Sa p ap ka fèt. Frè e sè byeneme, ann tande pati sa a ankò. Move plezantri sa yo, vle pa vle, gen pou yo fini. Sa m sot di la a konsène tout moun. Tout moun k ap sèvi ak moun, lòt moun, endividi sa yo pou regle zafè politik yo ou pou regle tout lòt kòz yo. M ap pwofite lanse yon apèl a sans responsabilite medya yo k ap ede bandi jwenn odyans, ba yo mikwo pou fè mesaj yo pase, pou yo ka teworize popilasyon an. Oh non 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 PM pa fè sa pa fè sa m pap dakò PM nan kisa w lage JPPC la oh non pa ta trayi Gary konsa non pa fè sa pa fè sa PM frè e sè byeneme ou kwè n konprann ann retande ankò paske m vle w konprann sa PM nan vle di a. Ann tande. M ap pwofite lanse yon apèl a sans responsabilite medya yo k ap ede bandi jwenn odyans, ba yo mikwo pou fè mesaj yo pase pou yo ka teworize popilasyon an. Ou kwè se koze? Lè m di w Ayiti se la repiblik dè koken, nou dwe panse se blag. Se sèl vòlè sa yo k ap rete, nou dwe panse se blag. Bon m eksplike nou. Bon, ou wè sa m t ap di Gary a, m te di Gary non, pa blanchi vòlò, pa blanchi nèg k ap kraze peyi a. Bon, lè PM nan di, medya ap bay teyoris pale. Lè w pran André Michel, e pa yon teyoris li ye? Kraze, brize, fè diskou. Epi jounen jodi a l anba vant phtk l ap tete. Sa s on teyoris PM. Lè w pran Nenel Cassy se pa yon teyoris? Dcpj jwenn prèv tanjib! Kouto, ebyen, konsil la t ap eseye defann tèt li te nan machin li. Nan Karayib li bay yon pawòl, nan Zenith li bay yon lòt pawòl. Li fè w konprann gon moun ki pran bal nan vizaj. Nan lòt emisyon l fè w konprann se vit ki tonbe nan vizaj eleman ki fè ke li blese. On kote l di l te nan machin nan, yon lòt kote di l pa t nan machin nan. Moun sa yo se pa teyoris yo ye, se yo k t ap destabilize peyi a wi. Donk kounya la Gary ou wè sa m t ap di w la, lè w pran moun sa yo al ba yo pale, kounya la men PM nan kote ba li pale, epi kounya la l ap batay kont medya k ap bay teyoris pale. Èske w wè de koze? E sa m t ap di w la. Ay mwen m konnen nèg pa bò isit, se tan moun de bouda yo ye. M te pale w, m te di w sa. M te di w pa bay nèg sa yo pale, paske se yon ekip bann teyoris k ap teyorize popilasyon an maten midi swa. Bon PM, w ap pale de teyoris. Ou bliye si w te di ou pa t pale a Badio? Epi apre Digicel pral konfime wi ou te pale a Badio? An PM, ou bliye sa? Bon PM ou son teyoris, yè ou sot pwouve nou son teyoris, paske on nèg k ap blanchi ti lajan leta, ou son teyoris. Frè e sè byeneme, Tout machin sa yo kite Pòtoprens. Yo mete gaz. Nèg yo jwenn pèdiyèm, yo debake kite, yo soti Pòtoprens, debake Gonayiv, polisye sa yo, fò yo peye yo. Fò yo ba yo ti lajan, wè sa m di w la, an ka ou ta gon bagay ki eklate, pou yo gen fòs ak kouray pou yo bwè kèk rèd ansanm avèk towo, pou yo pran fòs pou yo tire. Gon pakèt lajan ki dekese, ki bay pou sa fèt. Ou pran lajan ou dekese pou al bay fè stang, epi stang nan pa menm fin fèt, lajan te debloke, e non sèlman sa tou, menm diskou a ou pa kanpe bay anba. Poukisa w te pran lajan ou t al anba tandike ou konnen se Mipanò w t ap ka fè diskou a? Poukisa w pa t ret Mipanò fè l? Atò w pran tout lajan sa w al gaspiye epi w ap vin pale m de teyoris? Medya k ap afiche teyoris. Men non mesye. Men non mesye. Avan nou wè bra ki nan je lòt la, gade sa ki nan je nou an mezanmi. Gade tèt nou devan miwa. Se trè trè enpòtan. Toutotan nou chita, nou pa ranmase pye nou, n ap kite moun wè longè pandil nou, epi yo ap toujou di men ki longè li ye, men ki, men konbyen santimèt li ye. M konprann sa k pase, paske gon seri de betiz n ap fè nan figi moun, Depi nou fin fè betiz la pou 1 videyo nou pran lari pou 2 nou nève, nou fristre, nou santi nou ta manje, epi n ap batay kont la demokrasi. Se pye nou pou nou ranmase. Bay lè n ap plede rale dèyè nou pete kouri, n al fè makak nan Gonayiv, gwo jodi premye janvye, fèt endepandans yon peyi, se sa n al remèt, pa gon diskou serye ki bay. Pou fè pèp la sonje kote l soti e ki kote l prale, epi kounye a la w ap menase. Kounye a la w ap di nèg k ap pa, moun k ap pase otorite leta nan betiz, tandike yè w desann Gonayiv e betize w t al betize. Bon konnen w pa t ap kapab pwononse diskou anba, stang pa t menm fini. Poukisa w pa t rele prèt la w di l vin chante Te Deum nan pou ou nan primati, w al depoze jèb flè w fè ti diskou. Tout bagay t ap pase byen nòmal, pyès moun pa t ap ri w, paske de no jou, frè e sè byeneme, nan jou pase yo, se te radyo ki te konn genyen videyo, kounye a la, anvan nèg yo esteni videyo pran lari, yo fristre, yo fache. Ay kounye a la kamera brake sou yo, tout kote. E sa k fè w nève a non? Ou p ap ka fè moun pè PM non. Ou p ap ka fè moun pè. Si w ap batay kont teyoris, lè w voye je w bò kote w wè li t skitel. Pierre Espérance te avili ki son lòt chenpanze k ap batay pou dwa gang yo nan peyi a. Ki te di klè, ebyen se Litz Quitel ki fè yo kidnape pastè a son pou yon kesyon de bòbòt son fanm yo genyen a yo 2. Lè w ap pale de teyoris fò w gade anwo gade anba pou w gade si bò kote w la se pa teyoris sèlman ki la. Pou wè w menm si w pa rantre nan zak teyoris yo konn ap komèt yo tou. Ou pa kab chwazi ap pale teyoris w ap voye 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 epi bò kote w lakay pa w plen fatra epi w ap pale leta mal, menm jan avèk pèp la. Ou pa kab pale de teyoris tandike bò kote w se teyoris sèlman k la. Men sa ne se fait pas PM nan. Pa fè sòt ou kontra lespri. Medam, matmwazèl e mesye e jan bagay yo ye la, anpil kesyon ap poze. E daprè enfòmasyon ke n resevwa pa yon Risyen, Li di m poze tèt ou kesyon sa. Eske manda damne yo te mete dèyè jij Wendelle Coq, dèyè Badio, ansanm avèk Balthazar, eske manda sa yo toujou la? Tripotay fè l konnen menm gras Vitelòm jwenn nan, yo lave l, yo fè l vin pi blan pase nèj la. Ebyen, mesye dam yo ta jwenn menm gras sa tou. Antouka, ret konekte, n ap kontinye fouye pou paske m konnen nan peyi Dayiti, yo ka toujou kache w moso manje, men yo p ap kache w moso pawòl, kou van vante, tout moun ap wè bouda poul la. Kou tonnèl la kraze, tout moun ap wè asasen yo anba tab mò a. Ou mèt rete la, n ap vin a koze pou ou. Epi kounye a w tande w ap menase moun, wè sa m di w la sou rezo sosyo, o wi n ap bay gang pale, n ap fè teyoris yo genyen plis ekout. Tandike lè w gon jij dcpj mete manda damne dèyè yon nèg ki afiche la lanmò 100 jou nòmalman, epi w ap di w pa nan negosye ak bandi, ou pa nan negosye ak gang epi tout gang yo gade nou yo tou bò kote w, yo nan lajistis, yo nan primati, yo nan palè, yo tout kote frèzesè byeneme. E anpil nan nèg sa yo, sa k fè yo fristre pa rapò avèk jèn nan k kanpe jounen jodi a ki pa pè yo k ap di yo verite a nan boul figi yo, se paske nou menm ki sou rezo sosyal yo nou pa gen bòs. E non sèlman sa tou, nou pa al pandje nan primati pou yon ti pòs. Lavi nou pa rezime ak 1000 goud. E travay n ap fè n ap montre moun ki nan katye popilè yo vo plis ke sa. Se travay pou yo travay, se yo k pou, se yo menm ki pou tchway, ki pou chanje kondisyon lavi yo, yo nève, yo fristre, paske fòk yo toujou kenbe moun sa yo nan kras, pou yo ka toujou kontinye fè kapital politik yo. Pou n te bon pou yo, fò n t ap fè pwopagann pou yo malgre y ap fè betiz nan figi moun. Fò n t al pandje nan primati ap pran kle, wè sa m di w la, bay bak 1, bak 2, bak 3, bak chat, pran kabann tout nèt pou t ap ba yo. Lè sa yo t ap santi yo alèz paske yo gen dosye w, men imedyatman yo pa gen dosye w, ou wè yo fristre, yo fache. Yo fache, yo nève, e nou poko fache, nou gen pou n fache, se swa n ranmase kanson nou, se swa n sispann poupou sou moun, oubyen tou nou ranmase pakèt nou bay tèt peyi a. M pa nan rans avè, ansanm avè nou, m pa vin jwe avè nou pa bò isit. Donk, lè w gen jij sa yo k ap blanchi bandi, dcpj di w konsa, nèg la nan kidnapin, nèg la nan vòlò, nèg la nan asasina, nèg la nan asosyasyon malfetè. Pou jij la kanpe l di l, ale pitit gason m pa peche ankò, pa gen pwoblèm ansanm avèk Vitelòm. Men jij sa ou menm, kiyès ou ye? Konsa pou chwazi fè bagay yo? Lapolis ap kòde, lajistis ap dekòde, epi w vle pou n pran gouvènman o serye? Mezanmi men serye moun sa tè o jeni. Ou vle pou yo pa pase nou nan betiz? Ou son ekip bann betizè nou ye. Bon n ap fè tenten, n ap fè kaka sou moun epi nou pa vle moun di nou se kaka n ap fè sou moun mesye. Men se kwa listwa? E nou menm k ap bay bandi yo odyans? Oubyen se nou menm ki kreye odyans pou yo? N ap fè tenten nou epi nou pa vle moun pale de tenten. Antouka, medam, matmwazèl e mesye, se bagay ki tris wi. Se bagay ki tris wi lè moun pa gen konsyans. Frè e sè byeneme, ebyen, dosye senatè Lanbè pa piti. E depi maten m ap di nou bagay yo pa bon pou Lanbè. Bagay yo gri, bagay yo twoub devan zye prezidan. E n konnen pa bò isit, tout nèg k ap fè malvèsasyon, fè politik sal nan peyi a, yo toujou vle boukle karyè yo pou yo vin prezidan Dayiti. Ala traka mesye, men Ayiti sa w fè ki fè w leve tout moun sa yo, tout sanbenyen sa yo pou mete sou lestomak ou? O Jezi papa. Ebyen frè e sè byeneme, animal politik la, bagay la pa twò klè devan l, m pa ka konprann jan animal la ap pale. Kanta pou bèl diskou, nèg gen bèl diskou. Kanta pou byen pale, nèg konn byen pale. Kanta pou met franse atè, nèg konn met franse atè. Men kou pou yo pase nan faz pratik la, kou pou yo fè peyi, tout gen dyare, tout gen met daypè, tout pa ka kanpe dwat. Ann tande prezidan mezanmi. Yon ti mesaj trè solanèl. Yon ti mesaj de padon li voye bay pèp ayisyen an. Ann swiv. Dangers qui ont révélé nos faiblesses. Une grande frustration est à peine contenue contre les conditions sociales trop inégales, contre la corruption et les injustices, contre un système administratif vétuste. Cette colère a du sens. Durant environ 4 ans, les troubles sociopolitiques ont saccagé notre société qui, depuis le deuxième lundi de janvier 2020, s'est écartée de l'ordre démocratique. La grande délinquance s'est installée dans notre communauté. Les gangs pillent, enlèvent, tuent et violent. Nous avons compté trop de cadavres, jusqu'à celui du président Jovenel Moïse, assassiné chez lui, en sa résidence. Le vide constitutionnel qui en est résulté n'a pas permis au pays de se doter d'un gouvernement légal pour suppléer à cette absence inattendue. Malheureusement, des compatriotes habités par une logique de transition sans projet, sans programme, ont été très loin dans une exploitation sauvage des événements. Le peuple haïtien s'interroge. Et aujourd'hui, Nou pap janm mouri, n ap rete byen vivan. Nou pral rakonte sa Granmèt la te fè. Hey! Diskou sosis, mwen konsa m rele diskou sa yo, diskou sosis, pawòl pouryanis. Anyen k serye. Anyen k serye. Kanta pou kanpe pale gwo franse, yo rèd nan sa. Yo montre w yo gen kapasite. Ou wè yo entèlektyèl vre, men kou pou yo pase nan faz pratik, kou pou yo pran yon desizyon, ou pa ka konprann yo. Yo gon jan y ap mayimoulen kò yo. Adje, o dyab Ayiti. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, gwo deblozay pete nan ba Dèlma. Yon batay ant nèg Dèlma ak nèg Riyèl Maya. E nèg Dèlma sèmante yo p ap ale san yo pa mete yon chèf enstale nan zòn sila. Kisa ki pwovoke batay sa? Medam, matmwazèl e mesye, selon enfòmasyon ki arive jwenn nou pa yon Risyen, ebyen sa ki ta lakòz bal ap chante jiskaprezan nan zòn sila se yon demwazèl ki rete nan ri Maya. Demwazèl sa ta nan relasyon ansanm avèk yon jenn ti gason ki abite nan Dèlma 6, ò depi w di Dèlma, ou tou wè Barbecue, nou konn sa. Ebyen frè e sè byeneme, kòm nan katye a nan zòn Maya, ti dam nan rete, mesye yo twouve sa son ensilt pou l kite nèg nan Maya, se nèg Dèlma pou l al renmen. E nou konnen ant Maya ansanm avèk Dèlma, nèg sa yo pa fin twò alèz, yo se lèt a sitwon. A nenpòt ti moman, yo ka pete batay. Ebyen frè e sè byeneme, Pandan ti demwazèl la ta ap soti nan mache, nèg nan ri Maya ta depoze lapat sou li, sa w tande a, yo pase l alenfinitif e menm ta mete dife sou li. Nèg yo estime sa jenn fi a fè a, se yon jès trèt paske ou pa ka rete anba a epi pou w al pran nèg nan Dèlma 6. Donk, nèg Dèlma fache pou sa k pase a akoz demwazèl la ki pèdi lavi l, sa w tande a yo dedouble depi maten an la anpil bal ap chante anba a, donk nèg yo fache, yo di se paske yo bay mesye yo twòp libète, se paske yo pa sabote yo tanzantan ki fè yo fè derespektan sa. Ebyen frè e sè byeneme, bal pa sispann chante depi maten ant Ri Maya ansanm avèk nèg Dèlma. Bagay yo ekstrèmeman konplike ou menm kap fè zòn sila, pran prekosyon paske nèg Dèlma yo sèmante toutotan yo pa met on chèf kanpe nan Ri Maya, yo pap kite anba fò yo deloje nèg sa yo, yon fason pou yo kapab gen lapè yo, pou ke sa pa janm repete nan listwa ankò. Kòman batay la pral fini? Bon, de tout fason nou poko konnen men rete konekte ansanm ak nou, nenpòt enfòmasyon ki ta tonbe sou dosye sa, ebyen nap toujou la pou nou enfòme w, pou n di w kisa k pase nan zen sa. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlò kap rete, tande byen, Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè kap rete. Hen hen, sof vòlè. Medam, matmwazèl e mesye, M pa konn sa k pase, nou konnen depite Tolbert jan n ap gade imaj sa. Sa a se depite Tolbert ki t ap kouri lè bal t ap chante nan Gonayiv pou l te monte machin. Tande byen, sa se Tolbert ki t ap kouri. Li tankou Kazimodo. Wè sa m di w la se t on Gonayiv Kazimodo ye. Nèg t ap met van nan vwèl, nèg ap leve pye yo, gade non, pye yo prèske touche anba babin yo, tèlman yo ap pliye, plip plip, katouch! Nèg ap trase kouri. Ebyen m pa konnen sa k pase, si se presyon oubyen strès la ki toujou nan kò ansyen depite a. Maten an la, m pa konn si se soup yo poko ba li oubyen si se rale l fenk sot rale nan granm maten an. Li pral monte sou kont Twitter l byen bonè pou l fè deklarasyon sa. Encore une fois, le leadership du PM est sans faille. Hey! Je dois saluer le travail de la police nationale et de son directeur Frantz Elbé. Depuis des années, aucun Te Deum aux Gonaïves. Le 1er janvier, le PM a restauré l'État. What? What a shame! PM nan restore leta. Depi plizyè lane pat janm gon te deyòm ki te chante Gonayiv, donk PM nan ka li al restore leta. Se sa k rele restorasyon an. Leta. Ki leta? Ki Ariel? Ki restore? Men tenten letènèl. Ou konn sa k touye m nan bagay la? Se arestore a. Non, Tolbè nou konnen w son gwo entelektyèl, gwo entelektyèl devan letènèl. Entelektyèl nan kase fèy kouvri sa. Nou konnen sa. Men, ti fay sa yo pa ka lage l konsa. Restore a pa pran ER, m tou deja sòt nan franse deja mezanmi. E kounye a ou vin fè m pi sòt. Ou bliye si se w pase konpoze w t ap mete l. Pa fè bagay yo konsa non. Non, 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 non. M ka konprann ke, ok, vwala. E se sou presyon w ye, ou wè sa m di w la, fot de frap epi l tonbe konsa. Men, fè tèt ou klè lè w pral fè tweet sa. Pran san w pran tan w reflechi anvan w fè tweet la. Medam, matmwazèl e mesye, bon m eksplike nou nan ki nivo dirijan pa bò isit odasye. Nèg sa yo, tweet sa w wè l fè a, li p ap wont non, e l te ka di pi rèd toujou wi. Li te ka di w Ariel met sekirite nan peyi a 24 sou 24 wi. Li te ka di w gen kouran 24 sou 24 nan peyi a wi. S on seri de nèg nan politik, ou kenbe yo, la men dan le sak ap fè masisi ansanm. L ap gade w nan zye l di w wè sa w wè m ap fè la a? Wi, sa w wè m ap fè la se pou peyi a m ap fè l. Li k ap dous wi. Se pou peyi a m ap fè l paske si m pa fè l pou peyi a, donk bagay yo ap dejenere, peyi a ap kraze. Se pou peyi a m ap fè bagay la la. Epi l p ap pè, l p ap wont pou l ap fè alsiyis ankò, pou l ap fè ti gouye tanzantan, pou l di w si m pa fè sa, ebyen ensekirite gang yo ap pran peyi a. E pou m montre w nan ki nivo nèg pa bò isit odasye pou jan w t ap kouri a. Ou genlè pa wè foto l. Non, paske franchman, eh, gen de moun franchman frè e sè, e de fanm ki te fè yo wi franchman. Non, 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 non. Bagay la konplike. Bagay la konplike frè e sè. Pou jan w t ap kouri pou kite lòt bò a. Kounye a la, m pa konn sa k pran w. Fimen depi nan aswè. Ou pa ka leve granm maten pou gentan tonbe sou bòz la. Mini jistis la k gate l. Ou pa ka fenk leve pou gentan tonbe sou bòz la non. Fimen depi nan aswè, poukisa w pa t fè sa depi lè w te rive yè swa maten an tèt ou t ap klè, ou t ap konprann ki sa k te sot pase a paske jounen jodi a ou pa ka leve pou di m konsa. Lidèchip Premye Minis Ariel Henry san fay. Pandan nou leve n al anba se pa anyen n al fè yon pakèt bann enpav wiw wiw debake, nou just rive pete bal, gaspiye lajan, apre sa ranmase machin nou monte. Epi PM nan ap lite kont teyoris. Bon teyoris sa yo k ap teyorize panse moun, k ap teyorize lespri moun, PM nan pa wè yo. Eyy ala traka papa! Teyoris yo k ap teyorize mantal moun, k ap strese moun maten midi swa. PM nan genlè pa wè yo franchman. Pase si w te wè yo, m panse bagay la t ap yon lòt jan. Yes. Vwala. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal. Bon, mwen, Sè Lora, ou dwe panse m ap bliye w? Eh eh! Pa panse akoz ou fè silans lan m ap bliye w. Non, m p ap bliye w cheri. M p ap bliye w. Oh, Sè Lora, non monchè. Eh eh! Sa fè lontan m pa tande mesaj Jezi voye pou nou. Kote l? Pa panse m ap bliye w. Ou pa raple w lè w te fè ti deklarasyon sa? Jodi a 2 janvye 2022. M p ap bliye w non. Frè e sè, ann tande, ann fè rapèl sa pou Sè Lora. Prezidan, si m pa vin devni prezidan Dayiti, si bon m pa vin devni prezidan Dayiti, se pou kou ane 2022 a pase pou m mouri. Ou wè m di sa nan radyo a. Wi, pou m mouri, pou m mouri, pou m mouri. Ankò, wi, depi sa pa fèt, depi sa pa fèt, pou m mouri. Eeh sè Laura, piga, pinga, pinga. Piga 31 desanm 2022 rive mwen pa prezidan. Pinga w pa prezidan sè Laura, se ou menm ki te di w t ap prezidan peyi Dayiti. E si w pa prezidan w ap mouri. Anhan e ou k te davò w. Fò w prezidan peyi Dayiti ban mwen. Fò w prezidan Dayiti. Non bagay la pa ka pase. Nou pa ka pran moun foulay nan levanjil frè se sè. Non. Jodi a 2, m fè w ti rapèl sa, fò w prezidan. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, jan w ap gade ti imaj sa, m vle w konprann. Èske w wè? Anpil nan nou te konn fè ti eksperyans sa lè n bezwen kenbe ti bèt. Sitou lè kachiman ap mi, lè sapo ap fleri. Ou mete mayi moulen, ou mete yon kòd men longè pou mete yon ti bwa anba tèt kivèt la. Epi pou ti zwazo vin manje, apre sa pou rale kòd la, rip pou tann pèlen pou pran yon pakèt ti zwazo. Ebyen imaj sa w ap gade la, m vle w konprann, sa se politisyen peyi Dayiti. Jan w wè l chita a, jenòm ki chita a e politisyen peyi Dayiti. Ki di pèp la m gen manje pou nou. Menm jan a Youri ki di pèp la m ap ba nou ze, m ap ba nou ze, vin pran ze. Ze, ze, l ap ba nou ze. N ap ranmase ze. N ap antre nan pèlen an, n ap pran ze. Epi sa w tande a se menm nou menm nan kò l ap toupizi pou l jwenn lajan ze. Ti lajan ona kote l. E konsa wi nèg yo wè sa m di w la ap ba w ti sak diri lè kanpay. You understand? Ap ba w ti galon lwil, 2 sak siman, kèk fèy tòl montre ke yo kanpe bò kote w. E vre! Kou yo antre nan palman an, kou yo antre nan pouvwa egzekitif la, kou yo minis, kou yo depite, yo senatè, yo majistra, se sou kou yo pral pase, se ou yo pral kòche pou yo manje lakay yo chak jou. Konnen w pa konn nèg sa yo, pa janm pèdi, yo toujou la. Tan yo fè zewo, yo prefere fè o, frèzesè byeneme. Yo prefere fè o. E bagay la tèlman di, ou pa ka kouri ni agoch ni adwat. W al nan opozisyon, menm kout bwa. W al nan pouvwa, menm kout bwa. 31 menm te ye. Ou che lè gang, menm kout bwa, piske peyi Dayiti, frèzesè, gon sèl mèt ki rele sektè prive. Menm si w tande tèl pati politik, tèl pati politik, tout son sèl. Jan m toujou renmen di l, Ayiti se la repiblik dè kòken. Sèl vòlè k ap rete. Ki vivra verra, ki moura kakara. Medam, matmwazèl e mesye, mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun. Non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine.